Apex Training Center se premye lekòl teknik ayisyen-ameriken nan Florid nan domèn refrijerasyon, klimatizasyon ak aparèy elektwomenaje. Nan 7 mwa, etidyan nou yo deja pare pou enstale, repare epi fè mentnans èkondisyone, machin a glas komèsyal, chanm fwad, frizè, koulè, water heater, machin a lave, machin a seche, fritez komèsyal, fou, frijidè, microwave, etc. Depi etidyan an koumanse klas, se pratik jiskaske l soti. Lè etidyan an gradye, l ap resevwa diplòm Apex li, sètifika EPA a ak lisans Leta Florid la, HVAC. Mwen se Maxime, chanteur du groupe Cool Compas. M ap pran yon fòmasyon de 7 mwa an refrijerasyon e klimatizasyon avèk Apex Training Center de Miami. M ap tann nou. Hi, I'm Alex. I've been training at Apex for 7 months. I already have my EPA certification and I'm already working for a restaurant chain. Pou plis enfòmasyon, rele 954 981 0810 osnon 954 981 0811. Direksyon Apex la ap pwofite anonse tout etidyan l yo k ap viv isit depi tranbleman de tè a ke yo ka swiv kou gratis. Epi tout etidyan ki gradye Ayiti yo ka vin fè sètifika EPA a nan Apex. Mwen se Fayel Pierre Paul, ansyen etidyan Apex Ayiti. Avèk Apex Miami, mwen gen lisans leta EPA e m ap travay nan Apex Tech. Pou plis enfòmasyon, rele 954 981 0810 osnon 954 981 0811.